remake gen anpil zen k ap bouyi sou rezo sosyo yo, li pa lòt ke atis ki nan sinema a, youtubè yo. Ki kote tout koze sa yo soti? Pou ki rezon tout pale anpil sa yo? E kijan yo fè fèt? M ap salye tout moun e si se pou la premyè fwa ke ou vini sou chanèl sa ou gade yon videyo, n ap tou di w byenvini e ou lakay ou avèk Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, n ap prezante w jounal atis yo avèk pwòp zanmi pa mwen ki se Dry! Mister Dry. So, n ap pran yon ti kout poz, n ap retounen touswit pou nou pote plis detay sou sa nou pral pale a. Nou retounen aprè poz lan e nou te deja konn ki sijè nou pral debat jodi an. E nou pral eseye bay pwennvi pa nou. Nou pa di se sa ke li ye egzakteman non, men la nou pral eseye vini avèk dè zide, sa nou panse ki koz toujou gen konfli. Toujou gen anpil meli melo. Wè nan mesye dam youtoubè yo. E m panse ke se yon gwo fay li ye tou, paske li pa sipoze toujou konsa. M ka konprann ka gen ti mezantant, men yo te ka jere pèsonèlman san moun pa t bezwen konnen. Ok? And men menm avèk deja nou al eseye gade, eseye di sa nou panse e eseye pote dè solisyon tou. Bon, m konnen si yo tout fwa yo gade nou, yo ka pran konsèy pa nou pral pote yo, pou yo ka eseye jere sa. E m panse ke sa ap yon gwo bagay si tout fwa ke nou wè yon ti amelyorasyon nan bagay sa yo. Koz li vin pa fè sans. E se pa premye fwa tou ke n ap fè entèvansyon sa yo sou chanèl sa. Men m kwè gen atis li rive sou yo, genyen tou ki pa janm pran konsèy lan, yo toujou rete tèti. Èske sa prete nan yon fason pou w panse ke karyè w oubyen plis moun ap pran w oserye? Li kapab non oubyen wi. Sa depan de respè ke ou menm ou bay tèt ou, respè ke ou menm ou bay fanatik ou e respè ke li menm li pral genyen anvè de ou menm ki pral kreye sa yo rele yon konfyans. Donk konfyans sa pou genyen li fòk ou soti dabò avèk tèt ou, konn kijan pou vann tèt ou, genyen yon etik pwofesyonèl lakay ou etanke yon atis oubyen yon machann zen youtoubè paske nou kapab wè ke gen anpil youtoubè pa egzanp m ap site non yo m pap paske yo se youtoubè menm jan avè m tou nou genyen Landy nou genyen Landjèz TV non Landjèz TV pa tèlman antre nan gwo koze tankou pou fè gwo entèvansyon ap pale tankou de moun ki bouyi zen yo menm. M pa eseye di tou, se mank matirite aktris ou oubyen aktè yo tou. Paske m wè, daprè sa ke m remake, m remake yo kite yo enfliyanse pa fan yo. E pa fanatik yo sèlman non men. E pa fanatik, m wè sa w di an wi. Se fason ke moun nan li menm li lanse mesaj lan. Paske si atis lan li menm li pa lanse mesaj lan yon jan, li pa fè yon tweet oubyen li pa lage yon bagay sou Instagram oubyen sou Facebook pou l eksplike swa yon vi prive. Vi prive w pa sipoze online etanke yon fanatik, etanke yon atis padon. Paske ou gen yon mach a swiv, ou gen moun k ap swiv ou. Egal, lè moun yo ap konnen, vire tounen sa n ap fè, nou manje, nou lage l, nou nan zen avèk yon lòt moun, nou lage l, tout sa n ap fè oubyen tout pwoblèm ki pase, se sou entènèt lan nou menm nou jere pwoblèm sa yo. Pou mwen pwoblèm nan se ke nou pa aksepte ke mache nou an pa ka menm jan avèk mache entènasyonal la. Entènasyonal la, vwala. Paske nou menm, nou menm Ayisyen nou pa ka jere emosyon nou jan moun sa yo jere pa yo. Ok, epi yo menm yo gen, y ap fè, yo gen plis mwayen. Ekonomik pase. Of course. Sa vle di ke fò nou jere sa yo. Sa yo trè enpòtan, menm si m konnen dèfwa, e menm bagay sa yo konn pote kòb pou nou, paske lè buzz yo, lè nou vin gen plis abòne, men pa bliye tou gon lè nou gen timoun, nou gen ta de moun ki pral gade sa mal, e l p ap bon pou nou tou. E apre yon bon ti tan. E sitou nou wè valè frap e pitit Blondy, pitit Florence resevwa nan men anpil lòt moun akoz de zen sou rezo sosyo yo. M kwè ke l ap vrèman, vrèman enpòtan pou nou pran ti konsèy sa yo. Se pa sèlman aji pa emosyon oubyen san volonte reflechi, epi aprè sa ankò se menm nou menm nan ankò k pral monte online mande lòt lan padon. So, pou ki rezon? Nou pa ka jere l depi a la baz. Vwala. And, kounye a, pwoblèm nan se ke kisa ki eleman deklanchè yo? Kisa ki koz toujou gen jan de bagay sa yo? Èske se, kòman ta di, jalouzi? Èske se, m pa konnen, m pa konnen si se siksè lòt yo ki toujou, ki pèmèt, m pa konnen menn, m pa vrèman, m pa vrèman konn kisa ki koz toujou gen jan de bagay sa yo. Ok. Men, m ap rive yon kote la, m pa konnen sa ka fwase anpil moun, men m pi wè ke se medam yo. Yeah. Se toujou medam yo oubyen moun ki an koup yo. Mwen, m pa souvan, Sa depan de, yeah, de m pa souvan wè mesye yo nan jan de bagay sa yo. Se moun ki an koup yo, ki plis kreye aktris yo. Se yo m toujou wè ki toujou, n ap pran egzanp nan, trè, tou resaman la sot gen, Final François non, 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 sa yon bagay ki gen yon bon ti tan la, nou ka sou 3 mwa, sou la, sou 6 mwa. Tou resaman la te gen 2 aktris la ki vrèman koni. Milova avèk Christie. Wè, wè, wè. Se sa ankò menm, de moun ki konn, ou konn wè yo an patenarya. Y ap manje ansanm. Ou konprann, epi la, kounye a la pou wè se jan de bagay sa yo k ap fèt. M panse ke, wè, nou pa bezwen sa yo la. Nou pa bezwen sa yo. Nou bezwen tèt ansanm. E se jan de bagay sa yo k ap pèmèt, pou mwen, k ap pèmèt nou avanse pi plis. Se pa toujou, se pa gè a tout tan, ou konprann, menm si li ka pèmèt nou vin gen yon 10 abòne de plis, men kanmenm, m panse ke avèk tèt ansanm nan, nou ka rive fè plis bagay. Ou konprann? Kwè, akoz pa gen tèt ansanm, m te kwè te gen yon bèl feyton en Wilmix avèk MK te mete tèt ansanm pou yo fè. E ou ka wè ke l pa rive fèt, ou ka wè se menm akoz de jan de bagay sa yo menm. E l pa bon pou sinema ayisyen an. Gen anpil bagay ki repete, men èske staff yo tou, oubyen moun k ap reyalize jan de pwojè sa yo, èske yo jere, èske yo bay atis yo tou yon seri de fòmasyon pou yo menm pou yo kapab konnen kijan pou yo menm pou yo jere tèt yo nan sosyete a oubyen swa sou YouTube oubyen sou tout rezo sosyo yo. Paske si ke mwen menm m ap vann tèt mwen etan ke koulè lakay, m ka tande non non Meli Melo, m ka tande non non zen, men se fason ke mwen menm mwen resevwa l ak fason ke mwen menm mwen, m pa gen aksè non. Sa vle di si non m ta site non zen, pou m vin moute online, pou m ap di, pou m ap eksplike moun, ok, men sa k te fèt, men sa k te bagay, men non, m te kapab rete jis byen senp, sa rete nan mwen menm, m pa bay pyès moun repons, ke lavi kontinye. Ann pran egzanp Rutshelle. Lontan, gen anpil bagay ki te konn pase, e konsènan de bagay Roody Roodboy, Trouble Boy, w ap wè non Rutshelle apre sa vin site nan anpil lòt demagoji. Èske l bay repons? Non. E yo pase trè sou yo. Yo pase trè. Li just kite nou pale, nou pale, epi nou fè sa nou fè a, epi karyè li, li rete. L ap kontinye, li anbeli l. Èske nou tout kounye a pa vin rezève yon respè pou Rutshelle? Nou rezève l. Se menm jan tou nou kapab pran des egzanp sou lòt atis, kijan yo mennen vi yo, pou yo kapab genyen swa non sèlman respè mityèl lan, epi tou zen yo tou menn, yo plis repete papa. Wa fè mennaj wi menn. Bon, eskize m wi, m pa pral kouri avèk sa Romario sot di la, si pa pwoblèm management oubyen moun k ap moun ki alatèt yo, ou ka wè moun sa yo fè yon travay ekstraòdinè, poutan tanperaman moun nan, paske ou pa ka chanje tanperaman moun nan. Ou konprann koukou, ti dam, ti dam, ti dam ki rele Milova ou ka wè se yon moun ki hat, se yon moun, si l jwenn zen an l ap pran l, and ou pa ka chanje sa nan moun nan. Se yon moun nan pou ki konnen ke se yon atis li pou l jere sa li menm, aprè pwòp li menm. Ou konprann? E ou pa ka di moun ki management nan oubyen moun k ap jere l nan pou l jere tout bagay. Moun sa pa papa w, li pa anyen pou ou. Li kapab wi. M kapab siyen yon kontra avèk ou. M kapab siyen yon kontra avèk ou epi kounye a la mwen menm mwen fòme w nan yon jan. Mwen di w men kijan pou w ye. Men kijan pou w vann tèt ou. Imedyatman ke w vyole youn nan sa ki di yo, m konnen m ap ka mennen w lajistis, m konnen ke gen de sanksyon k ap ka pran, m konnen ke menm kontra sa, m kapab just cancel li. Sa vle di, tout sa yo y konpri tankou de staff management la. Imajine w kounye a, m pa ka di ke menm si MK pwodui lontan, nou te kapab wè Strong, Fednaelle, e aprè divizyon sa a fin fèt lan, ou wè tankou tout moun se sibdivize, y ap chèche chanèl pa yo, y ap chèche pwodui. Yeah, nou kapab fè li. Yeah, fòk sa li menm li fèt. Men, gen yon limit ke nou rive, sa k te fèt nan Carimi, dans le temps, sa k te fèt nan moman Strong avèk Fednaelle, lè nou te nan menm sitiyasyon avèk, se fini, nou pa bezwen repete, nou pa bezwen se kounye a, se la y ap vin mennen zen. M panse, pou mwen, m panse bagay sa li totalman fini. Paske yo pa tèlman repete l pou, yo pa tèlman repete l. E mwen ka felisite Fedna tou paske bagay Lion, m wè ke li jere sa ase byen. Yeah, li jere, li jere. M te plis wè e towo a ki t ap fè plis. Fredly Jean Baptiste, men. Non, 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 se pa. Lion, Lion t ap kriye. Lion t ap kriye pou Fednaelle konplètman. Bon, sa nou ka konprann, nou konn pran ti kou tou. Yeah, tout moun pran kou. Menm mwen tou la, yon bon blòdè m ye, m pran kou. Voilà, se rete ou pran kou. Rezi yo bay kou tou, gran frè. Ou konprann, se yon bagay konsa li ye. Men li te jere, li te jere sa. Li te jere sa byen. E Fedna te jere sa ase byen. Ou konprann, se a felisite. Se menm konpòtman sa pou lòt moun yo. Bon ti bagay ki, bon ti bagay ki te rete pou li, papa. Like. Ti seriz, ti pòm. Oh! Sa e pa, sa nou pa rive la, nou pa rive la. Ou konn sa, non, non. Nou pa rive la. Wè, tande, on respè tou men pou atis Jimmy, men. Antouka. Atis Jimmy, monchè, ou ban m. Oh, wi. Antouka, nou, la nou pa la, nou pa la, e sa yon ti trèv de plezantri, nou pa la. Atis Jimmy, ou ti pòm men nan challenge. Antouka, e, antouka, Fedna, ou byen jere sa. Ou byen jere, ou byen jere dram sa. Paske se yon dram, se dram yo ye, nou pa bezwen yo. Nou, yeah, nou vle pou tout moun kontan. Konprann, and li lè men, li lè li tan, li lè li tan pou nou gen, pou nou gen tèt ansanm men. Tèt ansanm pou nou konn sa ke nou vle an vrèman. Paske sinema ayisyen an li bezwen nou, li bezwen nou e eseye jere sa yo. M panse ke nou ase gran, nou ase gen anpil matirite pou nou jere jan de bagay sa yo. Ti pwoblèm yo, ti mezantant yo, jere yo. Medam yo sitou, m ka di moun ki an koup yo, epi tou nou ka, ok, nou ka toujou mete relasyon nou, nou bay piblik la wè, men tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, li pa nòmal, ou pa wè Offset tout tan ap poste Cardi B, ou pa wè Cardi B ap tout tan ap, yo ka poste men yo pa fèl prèske chak jou pou nou gentan konnen, nou konnen, ok, relasyon an la, ok, nou pa bezwen konnen lè nou, konprann? Epi yo fè show pou sa tou. Gen yon show ki rele Love Hip Hop. And Hip Hop. Ba, yeah, nou poko gen, nou poko gen, ou ka wè, nou te gen youn nan gran komedyen nou gen nan Channel la ki se Bicha ki te eseye fè yon bèl emisyon, ou konprann Bicha Show men, ki te baze prèske sou bagay sa yo. Men nou pa gen ase mantalite pou nou jere bagay sa yo. E a se sa fè m ap di nou, m panse solisyon an, se tèt ansanm li ye. Tèt ansanm, pwodiktè yo, nèg k ap reyalize yo, ou konprann, mete tèt nou ansanm, epi n ap wè, n ap wè, sa bon konbyen, pa okipe fanatik. Paske fanatik yo bezwen sa, epi se yo k pral denigre nou. Lè yo chita nan baz, e nou yo pral pale mal. Se nou k bay fanatik yo. Ou konprann? So, jere imaj nou, sa n ap fè a, lè nou gon, n ap fè yon bèl travay. Nou gen nenpòt, ann di nou gen nenpòt 7 an la, 8 an la, sinema te kanpe, nou vini, konprann? Nou refòmile bagay yo, nou fè afè nou. Nou jere afè nou medam, mesye dam. Premye jan m di w ankò yon fwa, se toujou medam yo m fasil wè. Konprann? Yeah, medam yo, medam yo, san rezèv. Konprann moun ki an koup yo. Nou te gen Reginald avèk yon ti patnè, yo kite zen. Nou te gen Julie la avèk Dawon, yo kite zen. Ricardo, Fedna. Zen. Fedna, Ballon d'or, dezyèm Ballon d'or avèk. Ballon d'or Lion, zen. Antouka nou pa bezwen bagay sa. Nou pa bezwen bagay sa ankò. Konprann? Ann eseye jere sa. Se konsèy pa nou. E si se management lan pou ki jere sa, jere. Si se nèg k ap pwodui a pou ki jere sa, jere. Anpil nouvèl Nou ka gen bon relasyon wi men mesye pa pede kraze medam. E depi n kraze yo, youn pral di lòt. E lè konsa Ricardo Nelson te pran nan zen te pran. Konprann? Youn pral di lòt epi tou baw. Konprann? Jere sa mesye. Lion pran nan menm zen an. Konprann? Mezanmi, antouka mesye, lè nou gen pou n fè bagay yo, nou ka fè yo deyò. Fè yo deyò avèk lòt moun. Kite medam, kite ti medam yo jere bagay yo. Konprann? Ni aktè, aktè, aktris, pa pede, pa pede ap tchoulòp. Konprann? Pa pede ap tchoulòp. Jere, jere, jere bagay yo. Si n ap tchoulòp, tchoulòp pou, tchoulòp pou, m te ka di sa, tchoulòp nèt. Si w ap rete avèk moun nan, rete avè l. Men pa pede tchoulòp. Ou vin pran sa, ou pran sa, ou pran sa, ou pran sa. Lè sa vin gon konfli anndan, epi tou, chak moun pral fè afè pa yo, e pwojè kanpe, sesi sela, zen, epi tou, ap menm gen wonga tou dèfwa. Antouka, nou jere pa nou. Bon, se Ayisyen nou ye, yo toujou di ke nan tout bagay Ayisyen mete men, yo pa janm reyisi, toujou gen anpil woywoy. Se nou menm ki kreye woywoy lan, men se nou menm ankò ki ka korije woywoy lan. Klè. M ap di nou mèsi anpil paske nou pote anbyans, nou pote kè kontan lakay chak Ayisyen ki nan dyaspora k ap gade nou. Mwen menm, pandan w di kè kontan, m vle voye yon felisitasyon pou pwodiksyon ki an pwovens yo. Espesyalman Ton Majò, se yon nèg ke m apresye anpil, se yon nèg m gade anpil, respè. Ton Tine. E bay Ton Majò love la, se yon moun, se yon nèg ki bezwen love la anpil, ba l love la, abòne avè l, abòne avè l. Se pa yon moun m konnen, se yon moun m jis ap gade ke m renmen. Ok, ba l love la, pase sou chanèl li an ki se Ton Majò avèk Enani, m pa konnen konsa, but Ton Majò, depi l mete l m se si ke n ap jwenn li. And nèg komedyen lakay yo, se nèg ki, se nèg ou konn k ap travay anpil e k ap travay lontan. E m souvan wè ke yo pa, yo pa, yo pa mansyone moun sa yo nan sosyete sinema. And fò nou panse avè yo. Moun sa yo soti Senmak. Senmak, moun Senmak. E nou gen patnè a Nazwèl, pakèt moun. Yo fò anpil, yo fè m ri anpil. And pase, pase men sou yo, gade yo, e felisitasyon avèk moun sa yo k ap fè de trè bon travay. Anpil love pou nou, mesye. Antre, pandan w pale de bagay sa, te gen de konpè avèk komedyen lakay, m kwè ki se de gwoup Senmak, se yo menm ki te gen challenge e bay feyton e nan Senmak, paske de konpè ap lage yon bò epi komedyen lakay ap lage yon bò, men komedyen de konpè gen youn nan staff, gen youn nan aktè sa yo ki vrèman malad byen mal. Misye te Fobo? Lage yè. Misye te lage yon mesaj tou dènyèman yè. Misye lage yon mesaj tou dènyèman fè konnen ke li gen yon maladi ki vrèman grav, menm si l pa eksplike. Men mwen menm, m pap ka eksplike nou paske Fobo li fè pati de fanmi m. Konprann? Men li vrèman, vrèman enpòtan. Wè, moun sa yo tou, m te bliye mansyone non yo, e nèg sa yo, yo travay byen anpil. Fobo avèk Arebò. Arebò Debò. Anpil love. Bon, gon lè menm m tèlman imite Arebò Debò, m manke mache menm jan avèk misye. Oh, ah, ou ta fouti gen love a Fedna. Ou ta fouti gen love a Fedna. Non, jan m tire mwen la. Oh, frè m oh, ou gen manchèt sa la nèg. Bon bagay. Yo, bon bagay. Moun enteresan, moun enteresan, moun enteresan. Se te yon plezi. Men m te renmen yon nèg mwen m pa wè l ankò. Kiyès? E Friswa menm, m te renmen misye anpil. Misye, m kwè misye te frè, m kwè misye te, m kwè misye te frè, frè fou, frè, frè Arebò. Arebò Debò, yeah, yeah. Yon nèg m te renmen anpil. Gon lòt patnè ankò wi men, Kazèk Defo. Tout moun sa yo, moun k ap fè bon travay nan domèn nan. Nan domèn nan. E nou bezwen nou, ou konprann. Li ta bèl men, li ta bèl pou wè yo tèt ansanm, pou wè chak moun sa yo men, yo fon, yo, nou fon yon sèl, ou gen Matyas la, ou konprann. Ou met tout moun sa yo ansanm la, nou fon, nou fon bagay. Fon fanmi, fon bèl bagay. Nou fon bagay, nan Les Invincibles la men. Ou konn Les Invincibles, fim pil, pil aktè yo men. Yeah, yeah. Ki gen Arnold, ki gen Jet Li, ki men, men, men. Jason Statham. Yeah, dènye a sòti la, kounya la, men l ap gen 50 ladan. 50 Cent. So nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen jan de bagay sa yo men. Nou Yeah, nou bezwen, yeah, pou tout atis yo mete, menm jan yo fè, yo fè nan HMI lan, yo pran kèk atis yo mete nan yon challenge. Epi lè nou fè jan de bagay sa yo tou, and m panse ke gwo tèt yo ap vin wè sa, y ap wè gon bon travay, e lè konsa, tout sa ke nou bezwen yo n ap jwenn yo, paske m toujou wè n ap plenyen pou sponsor, se jan de bagay sa yo ki fè n pa ka gen sponsor yo men, bon sponsor. Se tout fason sa w ap gade wè se zen ap pede fè, ou konprann? Bon lòt bagay tou wi men. Nou pa fon, nou pa fè de choz ki, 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 kòman m te ka di, jan m ap di nou la, de se bagay estra. Nou fè kanmenm, nou fè sot gen li domine m la, mwen, ki se te yon bèl feyton, ou konprann. Men, jan m ap di nou an, nou bezwen de bagay ki, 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 ki vrèman estrawòdinè. Jan m ap di nou la. Wè, tèt ansanm, se li k ap ba nou yon bagay estrawòdinè. Se li ki va ba nou moun ke n ap, ke n ap, ke n ap chèche yo. Konprann? And, e m panse se, se jan de travay sa yo pou nou fè, pou nou jwenn jan de moun sa yo. And lè konsa, n ap wè, tout bagay ke n ap plenyen pou yo, se si ke y ap vin jwenn nou. E n ap viv pi byen ke jan ke n ap viv kounye a, menm si m konnen bagay yo, bagay yo bèl nan men nou, men l ap vin pi bèl. Gen yon lòt bagay ankò m ap di avan ke nou ale. Majorite atis ayisyen, lè yo gade, Ou pale la, ou pale globalman oubyen ou pale avèk nan, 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 nan seksyon, nan sektè sinema? Nan sektè sinema. Yo jis gade, lè yo gade, yo wè sèlman limit nen yo. Men yo pa ale pi lwen ke objektif ke yo genyen an. Pou ki rezon ke mwen menm mwen vin avèk sa? N ap pran egzanp Jimmy Jean Louis, Jessica Généus, ki te nan sinema. Kounye a, gad ki kote yo ye, ki still nan sinema. Gad ki kote yo ye kounye a. Men m panse Jimmy Jean Louis kòmanse nan, Jimmy Danger, ah menm di Jimmy Danger, wouch. Jimmy Jean Louis. Jimmy Jean Louis kòmanse, Jimmy Jean Louis kòmanse pa kòmanse nan sinema ayisyen. Menm si l pa kòmanse nan sinema ayisyen, valè atis ayisyen, tankou yo pa fòseman soti an Ayiti non, men ki se ayisyen, ki nan Hollywood nou pa konnen yo. Men m te ka eseye tankou fon emisyon pou m pale de yo. Pou m montre, pou m di nou konsa ke men ki pwodui, men ki sa ayisyen fè deja a lechèl entènasyonal. Èske nou menm nou rete sèlman pou nou gade sèlman pwent nen nou oubyen ale pi lwen? Sa m ap di a la, met moun sa yo fè, moun sinema yo fè. Tout pwodiktè sa yo, tout mete tèt yo ansanm pou yo fè yon gwo tonton travay avèk menm moun sa yo ke nou, e MK chwazi moun ki pi enteresan nan pwodiksyon pa l la, e Wilgo chèche moun ki pi enteresan nan twoup pa l la. Nou al an pwovens yo tou paske gen anpil ladan yo ki gen talan. Anpil, anpil. Nou chèche yo, nou chèche kèk ladan yo, Mathias vini pote, li pote ide pa l. Menm Bicha tou. Yo ka fè yon asosyasyon. Sa m di w, menm Bicha tou pote ide pa nou epi tou wè la, nou bon, nou debake avèk yon sijè ki gen fon, ki gen fòm epi tou nou deplwaye. Se si men, se si n ap gen gwo zouzoun kan Ayiti. Yeah, paske nou pa bezwen minis kilti an ki pou ap voye yon èd ba nou, men nou menm nou kapab panse antre nou menm, etan nou n ap bouyi zen, nou chita, ou konprann, tan nou nan rayisans youn pou lòt poutèt yon ti views sou YouTube, e chanèl lòt pa ka moute oubyen lòt pa ka bay, tan n ap pase pran mennaj lòt oubyen fè rantre nan relasyon seksyèl avèk ti medam yo, plis panse, panse nan yon lòt objektif, se sa nou bezwen kounye a. Nou pa bezwen tankou yin yang nan. Ou wè, tout bagay nèt, peyi bloke, tout bagay nèt ap degrengole, pou ki rezon? Paske nou pa janm eseye chita pou nou wè ki kote pwoblèm nan ye. Menm si nou konnen pwoblèm nan wi, nou refize. Nou refize tande epi nou refize met tèt ansanm. Antouka ankò yon fwa e fòk gran yo tou wè si fwa ke nap fè bèl bagay sa yo nou ka di gran yo pa janm vle sipòte jèn yo men si nap fèl nou mande yo l se sur ke gran yo ap la lè bicha e gran sinema ansyen gran yo ansyen yo tankou nap pran Jean Gardy nap Jean Gardy travay avèk Sifrael Yo wè. Nou bezwen Smoy, nou bezwen tout moun sa yo e la, e m panse ke de la etan, lè nou gen jan de moun sa yo k ap pote ide pa yo, de trè bon ide, se sur ke men, se sur ke men n ap fè sa ke nou bezwen an. E se sa ke nou vrèman bezwen. E m t ap kontan, e m t ap kontan ap chita yon lè pou m ouvè Netflix mwen pou m gade yon fim ayisyen. Avèk moun sa yo ke m ap site la. Paske yo travay pou sa, e yo ka fè l. E yo ka fè l. Yo gen konpetans pou sa. Men, èske apretan tou se yon pwodiksyon ki pi o nivo. Mwen m gon lòt bagay ankò. M gon lòt bagay tou. MK e DD Image avèk anpil pwodiktè ki fè sinema, ki fè feyton. Nèg sa yo te kapab panse, ou konprann, yo jis kreye, tout pwodiktè sa yo kreye yon asosyasyon lakay yo egal. Nou pap nan bezwen, nou kreye yon team. E ti ekip sa nou kreye an, nou pa kreye l pou Nou kreye l tankou, se tankou se yon lebèl. Nou kreye l, ou wè jan w di gen Nollywood, gen Hollywood, nou kreye yon bagay, epi nou menm nou chita ansanm, nou mete estrikti ladan l, epi nou envite moun nou konnen, se pa moun ki pral betize nou, moun nou konnen ki ka sakrifye l, ki vle pwojè a rive lwen, pou nou kapab avanse avèk li. Paske DD Image gen kout kamera. E MK, misye fò. Wilmix Production ankò, nou ka fè anpil bagay nan sinema. Men se tèt ansanm. Ricardo Nelson, ou fò. Fednaelle, ou fò. Gen anpil moun ki gen anpil talan. Men se tèt ansanm nan nou bezwen nan moman an. Nou gen DD Image, nou genyen Wilmix, nou genyen MK, nou tout. Nou kapab fè yon kolabo, nou moute yon bèl film. Sou Facebook nou reyini tout atis nou konnen, san zizani, san ipokrizi, ki gen potansyèl pou nou jere sa nou gen pou nou jere. Paske pale anpil sa yo pap mennen nou pyès kote. Zen sa yo pap mennen nou pyès kote. Sa pou nou fè, se mete tèt ansanm pou nou reyalize tout sa ke nou gen pou nou reyalize. Paske zen yo, non sèlman nou bay yo, nou bay moun, nou bay lòt medya kreye zen an. Non, non, fò m rive ladan l. Paske menm medya sa yo tou, m pap ba nou manti, se pa kritike m ap kritike nou non, men menm nou menm, nou te kapab preche lapè an, men majorite nan nou pa fè l. Se nou menm ki pou koze, poze aksyon an, se nou menm ki pou fè moun sa yo rantre nan bon sans yo, nan bon santiman yo pou nou menm pou nou kapab wè kisa ki kapab reyalize pou pi devan, pou pi demen meyè. Bon, m panse ke fò moun yo tou konn kisa k ap bon pou yo. M panse ke si, m panse ke yo sipoze konnen chemen lapè a, se li ki pi bon chwa. Paske Rete nan ti zigzani, nan kout avèk zanmi w, ke w gen anpil tan w travay avè l, se pa li. Se pa li ki solisyon an. Non, ditou pa. And m panse ti pale sa a, se yon bon ti rale mennen nou, yon bon rale mennen vini nou fè sou sa k ap pase a. E m panse, m espere, m espere avèk tout kè m mesaj sa a jwenn nou. Konprann e ke. L ap fè m plezi anpil pou m ta wè Fednaelle, Ricardo Nelson sou Netflix. Bien sûr, bien sûr. Konprann, ap travay ansanm, menm si gen zigzag, sa pa vle di ke nou pa ka, Nou pa ka kreye yon seri de bagay ansanm. Fò nou manje, tout moun sipoze manje, ok. And mete ògèy de kote pou nou travay, pou nou travay, pou nou fè plis kòb. Paske nou pa pral chita la, nou gen timoun pou nou elve, nou pa pral rete nan fè sa, men fò nou gentan gon kòb ke nou fè ladan. And m panse ke nou fè yon bon pale. Yon bon pale sou tout bagay. E ankò yon fwa m ap di ke nou menm fanatik ki pral gade nou la, fè mesaj la pase, ou konprann? Pa bliye like, kòmante ak pataje. Bien sûr, se sa ke ou ka ofri nou. Ok, pou nou toujou ka pote des enfòmasyon, des idées. Des idées, des conseils, paske se sa ke nou vin fè la nou menm. And ankò yon fwa, mèsi. Mèsi pou moun ki pral fè sa, tout sa ke nou mande yo la. Konprann? E a la prochèn. Anpil love.